opozisyon an. Oh, priye toutan, priye toutan. Nou gon pèp, non. Pèp la. Sa pwoblèm ki genyen, yo p ap li Labib lakay yo. Yo p ap pèdi tan pou yo konnen kisa Bondye di. Premye bagay ke m te fè w wè, m te fè w wè ke parmi les dons ministériels, le pasteur se trouve en quatrième position. Parmi les dons ministériels, le pasteur, je dis ke nou wè an premye pozisyon. Parmi, nan tèks biblik la, le pasteur se trouve en quatrième position. Premye pozisyon an, se les apôtres. Ok? Premye pozisyon an, se les apôtres. Nan Efezyen chapitre 4, vèsè 11. Premye pozisyon an, se les apôtres. Dezyèm pozisyon an, les prophètes. Twazyèm pozisyon an, les évangélistes. E katriyèm pozisyon an, les pasteurs. E senkyèm nan, se les docteurs. E twa pastè ki an premye pozisyon legliz. Où sont les apôtres? Se pa legliz lan, papa, legliz lan pa, legliz lan pa. Legliz lan la, li miltipliye an kantite paske gen priyè. Gen priyè men pa gen konesans. Epi, ann avanse pou nou la, nan Actes des Apôtres chapitre 2 verset 42, m sot montre w kote ke pastè a li an katriyèm pozisyon. Pastè a li an katriyèm pozisyon. Kounye a la, m pral montre w ke lapriyè ke nou mete an premye lye, toutan se yon priyè. M pa di priyè pa bon, men lapriyè pa dwe premye. M pral montre w kisa k premye, kisa Bondye plase an premye a legliz. Anndan legliz lan, nou genyen les apôtres. Les apôtres. Bagay yo mache ansanm. Les apôtres. Nou genyen les apôtres. E pandan ke nou gen les apôtres lan, an premye lye, nan Efezyen chapitre 4, vèsè 11, les dons ministériels, les apôtres en premier lieu à l'église. Kisa apot yo la pou yo fè? Yo la pou yo fè premye bagay ke legliz la dwe genyen anndan nan. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 42, li di, ils persévèrent dans l'enseignement des apôtres, qui est le premier placé. Mais qui sont les premiers placés, les hauts gradés à l'église, ce sont les apôtres. San yo, san yo, le travail du pasteur n'est pas encore à l'œuvre. Yes. Ils persévèrent dans l'enseignement des apôtres. Nan Efezyen chapitre 4 vèsè 11, premye don ministeryèl la, se apot, les apôtres. Nan Actes chapitre 2 vèsè 42, premye bagay ke legliz la dwe gen anndan, se ansèyman. Ki moun ki fè dwe fè ansèyman sa? Se premye grade yo, les hauts gradés ki sont les apôtres, yo la pou fè ansèyman. Dezyèm bagay, akoz de ansèyman sa ke apot yo ap fè an, ou pral kounye a jwenn la communion fraternelle. Yo pral fratènize yo pa rapò avèk les enseignements des apôtres. Se sa fè w ap wè anndan legliz la gen plizyè ti kwen, plizyè gwoup. Parce qu'il n'y a pas d'apôtres pour enseigner le peuple. Puisque les apôtres n'existent pas dans les églises de nos jours, w ap wè kounye a la, toutan se pastè a. Se sa fè w ap wè anndan legliz la gen yon pakèt ti gwoup. Se pastè a pi fò nan priye. E poutan ou pa jwenn priyè anba. Oh yes. Priyè a, li vini aprè ansèyman. Paske m pa ka priye san m pa konn kiyès m ap priye. M pa ka priye san lapawòl. Yes. Apot la, ki se premye grade, ki se premye don ministeryèl ke legliz la genyen, ki se premye don ministeryèl ke legliz la genyen, apot, li la pou l fè travay li, ki se ansèye, ansèye ki se premye bagay ke legliz la dwe genyen. San sa, ap gen divizyon. N ap reyini la pandan se tan, se 5 gwoup ki la. Se 5 gwoup. Il persévère dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle. San, tande, tande, san lansèyman, m pa ka genyen sa yo rele kominyon fratènèl. Kounye a, w ap wè rezon ki fè anndan legliz la gen plizyè gwoup. Gen sa yo rele ipokrizi an, k ap fè raj anndan legliz de nos jours. Epi, san la communion fraternelle, pa ka genyen sa yo rele fraction du pain. E fraction du pain an ki se sentsèn. E san fraction du pain an, pa ka gen sa yo rele lapriyè. Ali Actes des Apôtres chapitre 2. Otomatikman, kounye a la m jwenn apot la anndan legliz la k ap fè ansèyman. Satan p ap ka mete divizyon. Satan p ap ka mete ti gwoup. Ap gen sa yo rele la communion fraternelle paske les apôtres sont là. Ils enseignent. Y ap anseye nou kòman pou nou viv, kòman pou nou evite kont, kòman pou nou viv, kòman pou nou chache Bondye, epi pou nou pa bay Satan plas anndan nou pou ke nou pa gen sa yo rele divizyon lakay nou. That's the first thing. Se premye bagay ke nou dwe fè. Dezyèm bagay la, ki se, lòske m pèsevere dan lansèyman dezapot, kounye a la m vin renmen frè m nan. Ipokrizi pa gen plas la, paske m anseye, m fòme pou sa, apot yo fòme m pou sa. Epi lòske kounye a la nou vin tèlman alèz, fòk nou manje ansanm. Aprè ansèyman, nou vin tèlman alèz, nou tèlman konekte, kounye a li enpòtan pou ke nou manje ansanm. Li enpòtan pou ke nou bwè ansanm. E la, nou pral jwenn twazyèm bagay la ki se fraksyon pen an. E nan lapriyè, aprè fraksyon pen, lè kè nou kontan, mesye, nou fin fòme, nou fin gen konesans sou lapawòl gras avèk apot yo. Nou vin gon fòmasyon ki ede nou rantre dan la fratènite. Zanmi m renmen w, frè m santi m alèz avè w, m santi m byen paske m fòme pou sa. E nou tèlman alèz, nou pa ka deplase san ke nou pa manje ansanm, san ke nou pa bwè ansanm. Epi la nou pral jwenn sa yo rele fraksyon di pen. E se sentsèn nan. Si nou fin manje, ann tounen a la baz, si nou fin fòme, nou fin resevwa fòmasyon nan men apot nou yo, aprè sa nou vin gen yon kominyon fratènèl, m santi m alèz avè w, m santi m renmen w, nou manje, nou bwè, nou pa ka deplase kounye a san ke nou pa priye. Epi la nou pral jwenn lapriyè. Les pasteurs qui m'écoutent aujourd'hui, réfléchissez. Pensez. Vous devez penser pour l'église. Vous êtes pas le plus haut placé. Si w renmen premye plas, mande Bondye pou l ba w don des apôtres. E si w ta renmen dezyèm plas, mande Bondye pou l ba w don des prophètes. Si w ta renmen twazyèm plas, li enpòtan pou ke w ta yon evanjelis. E si w renmen katriyèm plas, la, tu es pasteur. Si senkyèm plas la ta nan san w, ou se yon doktè. I love you God. Anndan legliz lan, fòk sa yo la. Yeah, fòk sa yo la. Si m vle viv an pè, si m vle viv alèz, si m vle santi legliz ke Bondye ban m mennen an, li ap mache byen dan la dwati, il faudrait-il que mwen genyen sa yo rele les cinq dons ministériels. E lè m vin gen les cinq dons ministériels, kounye a la, m pral chita nan Galat chapitre 2, vèsè 42. Il persévère dans l'enseignement des apôtres. Èske w ka konprann mo sa? Se sèl nan mo sa, wi, ke l di l pèsevere. Nan ansèyman dè apot. Yo pèsevere. Sa vle di si yo gade yo wè la. Jodi dimanch la yo pa jwenn yon bon mesaj. Nan etid la yo pa jwenn yon bon ansèyman. Ayayay, yo kòmanse ap rele. Men si yo wè bagay la bon, yo pa vle kite sa fini. Il persévère dans l'enseignement des apôtres. Anndan legliz lan se sèl pastè ki chèf. Jodi dimanch lan, pastè. Nan sèvis la, pastè. Nan jèn nan, pastè. Poutan, Labib di nan les cinq dons ministériels, premye gwo plase an, se apot yo. Dezyèm nan, se pwofèt yo. Twazyèm nan, se evanjelis yo. Katriyèm nan, nou jwenn pastè an katriyèm plas. E an senkyèm plas lan, nou jwenn doktè a. Men poukisa jodi an, legliz lan, malgre ou fè 50 an nan legliz lan, rien ne change. Pa gen anyen ki chanje. Toujou gen moun ki malad. Moun yo fè ènmi pou ryen, pou dan griyen. Se paske nan Actes des Apôtres, nan Actes, Actes, an kreyòl se travay. Actes des Apôtres chapitre 2 vèsè 42, yo pa jwenn fòmasyon. Moun yo pa enstwi. Se sa fè Satan pran plas anndan yo, yo ipokrit. Y ap griyen dan avè yo pandan kè yo sere. Y ap griyen dan avè w pandan ke y ap swete mal pou ou. Paske moun yo pa fòme. E pastè a, li kontinye ap voye, ap poze deba. Mwen menm an verite, mwen m ap di w sa. Mesye gen moun an verite paske yo pa kapab wi. Men yo wè sa n ap fè a. Anpil nan yo, anpil mesye kounye a m ap gade. M gen m ap swiv paske mwen chita anba live nou. M chita anba live nou, m chita legliz an fèt tout kote nou ye. Men y ap panse. Gen de grav ji k ap fèt. Si w te panse menm ou menm grav ji ap fèt sou tèt ou pa t ap kite fèt. Jounen jodi an, nou bezwen repanse bagay yo paske n ap pwoche pou dènye tan an la mesye. N ap avanse nan dènye tan an. Mwen menm mwen ta renmen pou ke ou menm k ap tande m la antanke lidè, oubyen ou menm k ap tande m la, pataje sa ak pastè. Fè l al li. Fè l al li. Dabò, premye tèks pou l li, fè l li Efezyen chapitre 4 vèsè 11. Fè l chita pou l li Efezyen chapitre 4 vèsè 11, e dezyèm tèks pou l li, fè l al li Actes des Apôtres chapitre 2 vèsè 42. Fè l al li l. Paske legliz lan fòk li debloke mesye. Fòk legliz lan debloke. Yon seri de jèn gason mesye, yon seri de jèn fi ki chita anfas nou an mesye. Nou meprize yo mesye. Nou jete yo. Sonje lè m te Ayiti. Sonje lè m te Ayiti. 2016, 2017. M anba. Mesye, pa gen, m pa ka chita men. Pastè ban m anvi viv men. Pastè Dò an Ayiti. Pastè nan la Fléone. Bon, je me souviens pas de son nom. Nèg yo ban m anvi viv. Nèg yo di m rete la sèvitè. Nèg yo ban m anvi viv men. Gade wè w jèn, akoz gras Bondye fò. Nèg yo renmen, nèg yo renmen m, yo renmen gras lan. Nèg yo ede m pou m avanse. Nèg yo ap envite m vin preche legliz yo. Nèg yo ap envite m vin dirije legliz yo. Mesye, m santi, mesye, kontinye fè travay n ap fè an Ayiti a. Gen yon seri de jèn fi, seri de jèn gason, e sa k kenbe yo nan Bondye. Se nou ba yo travay pou yo fè, mesye. Men nou menm k ap kenbe bagay la, mesye. Nou menm ki sere bagay la pou nou. Se pa jèn fi yo, pa jèn gason. Mwen menm, Bondye fè mwen la, m gen posiblite la pou m live. M gen posiblite pou m monte sou rezo sosyo a la, kote ke gen plizyè moun k ap gade videyo m. Kote ke gen plizyè moun sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube k ap gade. Men se yon seri de jèn fi, mesye, yon seri de jèn gason ki pa menm gen posiblite, sitou an Ayiti. Yo gen telefòn, yo pa gen entènèt. Men, mesye dam sa yo, mesye, yo bezwen èd nou. Mesye, yo, gen jèn ti gason anba, se apot yo ye, mesye. Se apot yo ye. Si Eli te jete Samyèl, ayayay, mesye. Si pwofèt Eli te jete Samyèl, mesye. Si pwofèt Eli te jete Samyèl, mesye. Yon seri de travay, yon seri de bagay n ap jwi jodi a, nou pa t ap jwi yo. Paske Eli, ala bay dlo nan je, mesye. Paske Eli, paske Eli te kenbe men Samyèl. Jèn gason w ap meprize a, jèn fanm w ap meprize a, se yon adoratris. Paske li di yon fwa, moun beni ou jete l. E li pa menm gen posiblite pou l gen yon telefòn anfas li a entènèt pou l ta di ke l ap priye an liy pou moun. Bay, bay, bay plas la, mesye. Bay plas la. Se pa plas ou y ap pran. Se pa plas ou. Lè jèn gason fè yon priyè, lè jèn gason preche, lè jèn fanm nan dirije legliz lan frè m. An verite, pa de li yo pral pale non. Y ap di legliz entèl la. Li gen yon jèn fi anndan l, monchè, mwen envite w al la. Si se glwa nou bezwen, mesye, nou ka toujou jwenn glwa nou. Men bay levanjil la. Bay levanjil la chans pou l elaji nan asanble a. Mesye, mesye, bay chans, bay chans. Gon legliz m ale men. Gon legliz m ale mesye. Sèlman wi. Bon mesye si Bondye tande boum la epi nou 5 nan nou mouri. Legliz pou kraze. Paske nou pat fòme jèn gason sa ki anfas nou an nan nivo pou l ta kenbe pou nou. Nou pat fòme jèn fi sa ki anfas nou an nan nivo pou l ta kenbe pou nou. Boum la on evènman. Bondye pran 5 nan nou, 10 nan nou. Oubyen 2 grenn ki genyen ki tap dirije legliz lan, Bondye pran. Legliz tou kraze. Moun gaye. Pi fò nan fè ti jèn yo bay ofrann. Men nou pa fòme. Mesye. Nou bezwen chans nou pou n sèvi Bondye. Nou pa vle kretyen pou tèt nou, men n vle kretyen okilè. Nou vle kretyen pou moun. Nou vle fè pati moun k ap sèvi Bondye an aksyon. Fè gras. Fè gras. Sa fwa jèn fi an la jodi an demen si Dye vle, li tonbe nan erè. Paske li pa gen yon chay sou tèt li ki pou enpeche l bese nenpòt jan. M sonje m te di sa. Se pa fwa w refize batize moun nan, se voye w voye l jete, ou di li lib pou l fè sa l vle. Lòske moun nan mande batèm nan, se yon chay ou met sou tèt li pou l konnen ke l pa ka bese nenpòt fason. Pandan ke w ap ede l kounye a la pou l avanse a chay la. Ou ka fè l men. Ou ka fè l. M konnen se jis yon inyorans. Lespri w pa twò atache sou pwen sa. Men I know you. Menm lè m pa rekonèt ou, men pou sa w fè nan sosyete an, kote w ale nan sosyete an, m konnen ke ou ka fè l. Pa bare l. Pa bare l. Let him go. Let him go. Yeah. Need to go? Let him go. Don't block him. Okontrè, ba l lebwa. Amen. Legliz se reprezantan Bondye sou latè. Legliz se reprezantan Bondye sou latè. Se le pastè Paul Joseph ki se papa m an Ayiti. Asanble ke w ap dirije a, se reprezantan Bondye sou latè. Se wayòm Bondye sou latè. Fè tout sa k depann de ou, Daddy, fè tout sa k depann de ou pou legliz la gen feu de l'esprit ki chita sou li. Pastè Paul Joseph an Ayiti. Papa m, ou menm ki ban m nesans. Jodi a fè m 26 ans d'âge, m ap pale avèk ou. Fè tout sa k depann de ou Pou jèn gason kapab pa chita nan asanble. Itilize yo nan nivo ke Bondye fè yo gras pou legliz la ka avanse. Si l posib, papa m cheri, pastè Paul Joseph, I know m konnen w deja, men m vle tou sa. Kote w ye a an Ayiti, legliz w ap dirije yo, met kò dèyè. Konba. M konnen w pa t janm konn bare jwèt. Ou pa t janm konn bare jwèt la. M konn sa. Men m vin renouvle lespri. Kontinye. Bay moun pase. Warens Royal. Bay Warens Royal pase. Hello. Bay mesye pase. Pastè Dor. Bay jèn yo pase. Bay jèn yo pase men. Ano, m konnen sa. M konnen w gen yon kè ouvè. M konnen w toujou prè pou livre moun, pou bay moun ale. Bay jèn yo pase. Ba yo le bwa. Se de jèn fi. Mòn nan m konnen k konn al jene. Sonje lè m konn ap monte sou lamontay, m konn kwaze avèk yo. Ak sak yo nan men yo, al jene. Yo renmen Bondye, pa pouse yo. Ba yo pase. Pastè Rodva, zanmi m, yon nèg m apresye jantiyès ou. Bay jèn yo pase men. Kontinye ba yo pase. Pastè Pwofèt Joseph, wouch, papa m. Yon nèg ki ban m, m pran anpil bagay nan nèg sa. Pastè Pwofèt Joseph. M pran anpil nan ou. Ou gen dwa pa konprann sa oubyen m pa di w sa, men jodi a m di w sa, m pran anpil nan ou. Si jodi a, m ka kote m ye la, m ka moun mwen ye la, ou kontribiye ladan l. Tande, Pastè Pwofèt Joseph. I love you, pastè. I love you. Kontinye bay jèn yo pase. Kontinye bay jèn yo pase. Jèn gason, jèn fi nan asanble a, ki gen gras Bondye, k ap chache favè Bondye. Keep going. Kontinye ba yo pase. Yes. Kontinye ba yo pase, man. Kontinye ba yo pase. Pastè Kenson nan Delray Beach. Keep going. Pastè Woodbert, wouch. Daddy, kontinye bay jèn pase. Kontinye bay jèn gason, jèn fi pase. M konnen nan Etazini, anpil nan yo pa twò konsantre sou sa. Men keep going. Do your best. Do what you can do. Kontinye bay jèn gason, jèn fi pase. Panse bagay yo de manyè nòmal. Daddy, kontinye bay jèn pase. You! Se pastè w ap tande m. Se konsèy nèg map swiv, map tande mesye, m renmen nèg yo anpil. M renmen nèg yo anpil. Yo yo, men bay jèn yo pase mesye. Bay jèn yo pase. Alò, m pa konnen poukisa rezon sa. Le 25 avril, se jou pou m ta kòmsi degaje m la, m wè lari a la, m rete byen rilaks mwen. Men m deside pou m pale sou pwen sa. Bay jèn yo pase. Pa chwazi moun ke zye w ba ou, men chwazi moun ke lespri Bondye ba ou. Pa chwazi moun ke zye w ba ou, men chwazi moun lespri Bondye ba ou. Oh. M renmen tande nèg yo anpil. Pastè Malory, m pa konnen misye de vizaj, men m renmen tande misye. Kontinye bay jèn yo pase. Pastè, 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 ah, pastè Chekina wi, pastè Gregory Toussaint. Oh, mesye, jodi lè m Ayiti, mesye. M tande nèg sa. Mesye, fò m kwaze avè l kanmenm. Fò m wè nou fas a fas. Mesye, kontinye bay jèn yo pase. Pastè Samuel Robuste, m konn swiv adorasyon yo anpil. M konn swiv adorasyon yo anpil. Kontinye bay jèn yo pase. Gen pafwa, mesye, repliye, chita, epi fè fòmasyon pou jèn sa yo, epi mete yo. Ala bèl sa ta bèl, ou ta wè antanke ansyen, antanke lidè depi 5, 10 an, 15 an, 20 an, ou chita, epi jèn gason sa ke ou kenbe men depi 1 an, 2 an, depi ou kenbe men, jodi an, ou chita, w ap viv nèg sa k ap mennen pèp ou te konn mennen nan adorasyon an, k ap beni pèp ou te konn beni an, jodi an se li menm k ap beni. Ou p ap gen pwoblèm kounye a lè jou a rive pou ale, ou ale. Se lè sa mesye n ap lidè. Se lè sa n ap lidè. I love you. M renmen nou mesye. M ka petèt jèn. Mwayen ekonomik mwen ka pa pèmèt ke nou gen zye sou mwen. Men espirityèlman mesye m garanti nou. M garanti nou yon jou. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Yon jou. Yon jou, pawòl mwen ap gen plis efè. Pawòl mwen ap rive nan zòrèy nou. N ap bay valè. Konprann sa m ap di. Pa tann se lè n sou baton, nou pa kapab ankò. Epi se lè sa n ap wè jèn fi a, lè sa nou pral mete l pou medyòk. Pral mete l pou medyòk. Gen nèg ki chwazi moun ki ka bay gwo ofrann legliz. Gen nèg ki chwazi moun ki ka bay gwo ofrann legliz. Mesye, don't do that. Don't do that. Stop. Pa fè sa, mesye. Pa fè sa. Nou pral priye ansanm. Oh, alelouya. Te di ke nou gen, te di ke nou gen yon priyè espesyal ke nou vle fè pou tout moun, sitou ki fèt nan mwa avril, mwa avril. Menm lè w pa fèt nan mwa avril, pa asiste priyè sa. Paske pami diri, ti wòch, koute grès. Alelouya. Yeshua, ah, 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 Yeshua, ah, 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 Yeshua, Yahweh Sabaoth, Jéhovah Jireh, El Elyon, lion de la tribu de Juda, El Shaddai, Elohim, Dieu d'Abraham, Jacob et d'Isaac, celui qui règne encore. M apwoche devan w, Seyè, jodi mèkredi 5 avril 2023, midi, l'heure de la prière. Midi, l'heure spirituelle, l'heure rituelle. Se lè anpil moun itilize pou manje moun, pou detwi lavi moun, pou fè moun fou, pou voye moun anba tè. Se lè tou anpil moun itilize pou la gloire de Dieu, l'adoration, la louange, la prière, la méditation de la parole. Seyè, mèsi paske mwen menm pèsonèlman, men chak moun k ap tande m nan lè sa, nou chita non sèlman dans la méditation de la parole, nou chita osi dans la prière. Nou chita la gloire de Dieu. Nou di w mèsi, Seigneur, de manière personnelle. 26e ane d'anivèsè sa. 26e ane de.